deja avèti w sa deja, se nan Women chapit 10. N ap li tèks sa a kote apot Pòl ap bay yon ti kal eksplikasyon sou yon moun k ap pote yon bon nouvèl. Alò, nou konnen tout moun souvan di, sitou moun ki pa gen konesans de laverite, depi se kote y ap rele non Jezikri, se dè Bondye y ale. Yo panse se tout moun k ap pale de Jezi ki resevwa mesaj de la bòn nouvèl. Men ki sa Pòl di nan Women 10, vèsè 13 a kontinye. Se sa ki ekri nan liv la. Nenpòt moun ki rele non Mèt la gen pou jwenn delivrans. Se youn nan tèks tou anpil moun konvenk delivrans sa a ki se, m pa konn kòman yo defini delivrans sa a, gen pou sove kèlkonk. Enben yo panse se menm jan avèk nonm sou kwa a, se sove, ou te nan peche la, ou di Seyè, m konsyan m t ap fè peche pou moun pou tou sove. Alò m pa konn sove sa kot l ap mennen w. Li di gen moun, li di, ki jan y a fè rele l si yo poko gen konfyans nan li? Sa se premye etap. Ki jan pou yo gen konfyans nan li si yo pa tande pale sou li? Ki jan pou yo tande pale sou li si pa gen pèsonn pou fè konnen mesay la? Gen anpil moun k ap fè konn mesay la. Men, ki jan pou yo fè konnen mesay la si pa gen moun yo voye pou sa? Daprè sa ki ekri ya, ala bèl bagay lè yo wè moun k ap pote yon bòn nouvèl ap vini. Sèke, mè byeneme, jodi a, si l te fasil konsa, se paske se yon sistèm pou fè kòb, sistèm predikasyon an vin ye, ki fè ke ou wè jodi a, ou jwenn tout moun sa yo ladan l. Men si yo ta dwe pratike l kòmsadwa jan Jezikri te bay lòd la, ou pa t ap jwenn tout moun sa yo. Paske jodi a, lè yon sèvitè plede ap mache preche nan legliz, sa l ap fè? Bòn nouvèl l ap pote? Èske se misyon sa Jezikri te bay? E legliz li te voye moun yo al mache preche? Ann eseye gade ankò. Lè yon sèvitè, m konnen gen menm predikatè ki konn voye lèt, depi se legliz li konnen k bay anvlòp, voye lèt ladan l pou envite l vin preche. Sa se evanjelizasyon ke li ye? Lè w ta deside fè yon evanjelizasyon, se lakay yon pastè zanmi w gen Kanada pou w ka vwayaje e pou fè l voye yon lèt ba ou. Sa se evanjelizasyon ke li ye? Hein? Epi lè w ap tounen, si w ta tounen san yon anvlòp, w ap prèt pou touye tèt ou. Èske se yon evanjelizasyon sa ye? Menm jan m sonje lè m t ap pale de pasyon pou lamwason an, m t ap montre ke kote gen yon pakèt lidè k sòti nan lòt peyi, ale nan lòt gran peyi yo, yo di y al an misyon. Lè y al an misyon, kote y ale lakay zanmi yo y ale. Lè yo tounen pou yo ka tounen ak kòb pou yo achte tè, pou yo fè kay, pou yo achte machin. Men yo pa janm ba w rapò konbyen ameriken k konvèti. M poko janm tande sa. De tout istwa, pou yon pastè ayisyen te pati ale Kanada, Ozetazini, nan lòt peyi yo, pou l di men 10, men 12 ameriken ki te konvèti nan mesaj li. Premyèman, w ap jwenn li pi fasil lè ayisyen yo pati, se sèlman ayisyen, ayisyen yo rasanble. Paske se sèlman pou ayisyen yo pati. Men apèl la, li pa senpleman pou, ebyen, nasyon pa w la tout kote, se Bondye ki ta voye w, ou gen manda pou lòt nasyon an tou. Ebyen, mè frè e sè, levanjelizasyon, Pòl di, nenpòt moun ki rele non Mèt la, y ap sove. Men èske w ka rele l si w pa t gen konfyans nan li? Èske w ka gen konfyans nan li si w pa t tande pale de li? Èske lè w tande moun ap di w Jezi ap retounen, Jezi se sovè, Jezi ka sove w, Jezi ka delivre w, èske se sa k ap sove w la? Èske se sa k ap sove w? Jodi a an teyoloji yo anseye sa yo rele la méthode d'évangélisation, la méthode d'enseignement, e méthode d'évangélisation, méthode d'enseignement, méthode de prédication. Tout se metòd y aprann kòman pou yo fè. Men sa se pa reyèlman vre yon manda. Alò, konsèy jan ke m te bay li a, m ta di ankò, eseye repase. Pou n gade misyon an èske se jan n pratike l la. Ann eseye gade wè kèlke bagay nou bezwen, aprè m te di w bezwen gon apèl, ou bezwen gon temwanyaj, ou bezwen gon revelasyon. Ann wè kèk bagay ankò w bezwen kòm metòd, kòm, kòman m ta di, kòm zouti pou evanjelizasyon. Premyèman, se yon esperyans pèsonèl. M ta defini l kòm temwanyaj la. Se yon esperyans pèsonèl. Pou evanjelize yon moun, ou menm an swa bezwen konvenki de reyalite w ap di l, w ap esplike l la. Lè sa a ap gen plis, kòman m ta di, plis amou, ap gen plis swen, ap gen plis metriz, ap gen plis konpreyansyon. Lè sa a pawòl la ap gen plis vigè, pawòl la, gade l ap plis akonpaye de gras, paske sa w ap di a, ou venk li deja. Bon, gen lide a pa konn sa k Jezi, li poko fè pyès esperyans a Jezi non. Li di w l ap evanjelize moun, kèlkonswa yon frè. L ap evanjelize moun. Dezyèmman, se la passion pour les perdus. Ou bezwen gen pasyon dabò pou, kòman m ta di, pou payen an. Avèk pasyon sa a, w ap kapab pran le soin pou pataje la bòn nouvèl avè l. Se pa pasyon jodi a moun yo gen k fè yo evanjelize, men se paske se yon metòd. Ou konprann? Paske se sa yo mete yo fè nan legliz yo. Paske se sa yo ba yo fè nan legliz yo. Se pa yon apèl yo gen pou sa. Se pa yon manda yo gen pou sa. Men se paske se sa lidè a mete yo fè. Li pa vle mete yo travay nan do Bondye ba yo a, li mete yo nan gwoup devanjelizasyon. Paske jodi a ou pa jwenn moun legliz prèske travay nan apèl yo non. Nèg la gon moun l al wè l kapab, menm jan m gon sèvitè, l ap di m li te konn sekretè legliz la, li te sekretè adjwen, lè l sot adjwen li vin sekretè jeneral, aprè sa yo òdone l kòm predikatè, aprè sa yo, li te monitè, li te vin monitè, aprè trezorye a, aprè sekretè la, aprè sa li vin monitè, lè l sot monitè, yo vin òdone l kòm predikatè, aprè sa yo òdone l kòm dyak nan lòt tan ankò. Se tenten. Sa k fè legliz la deraye konsa, legliz la pa pwisan an? Nèg yo tèlman wè legliz la pa pwisan, gen anpil k antre nan dyab pou ka fè mirak. Paske yo pa fè bagay yo jan ke yo ta dwe fè l. Pou w travay kay Bondye, ou bezwen gon apèl pou sa. La passion pour les perdus. Paske se apèl la, gras Bondye mete anndan w pou sa, k ap fè w gon pasyon pou moun ki deyò yo, k ap fè w gon foli pou al chèche yo, k ap fè ke ou pran pasyans avèk sa ki fèb yo. Fò w genyen yon pasyon. Twazyèmman, la puissance de l'Esprit. Se sa Jezikri te di apot yo. Rete tann le Sentespri. Paske san Sentespri ou fèb, ou pa ka al evanjelize moun si ou pa resevwa la puissance du Saint-Esprit. Sa fè w ap wè malgre Jezikri di apot yo ale nan mas e 28, men lè l rive nan Ak premye, l di rete tann le Sentespri, le don, le kado Bondye bay la. E lè l desann vre, e sa l di ankò nan Ak premye 8, li di vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins. Ou konprann? Si w pa resevwa le don, la puissance de l'esprit, ou te mèt konnen travay ou a l ap ven. Konnen istwa rapòte pandan Pyè. Alò, nan Jan 21, w ap wè lè Kris fin ale. Lòske Pyè poko resevwa le don du Saint-Esprit, la puissance du Saint-Esprit. Eseye gade nan Jan 21 pou wè kote Pyè vin santi l abati, l vin santi l dekouraje. Pyè di, bon mesye, m deside tounen al peche pwason nan lanmè a ankò. Ou konnen espirityèlman, lè w wè lanmè, ou wè lemond, se ke Pyè chite. Pyè vire do bay la prédication de l'évangile. Pyè retounen nan lanmè a. Epi tout lòt yo di, enben Pyè, nou dakò pou n al avè w. Yo kite travay la, y ale. Paske sa k ap ba w rezistans lan, se Sentespri. Sa k ap fè pandan w ap preche pou yon fi ouvri pye devan w, ouvri pye l devan w pou w pa tranble, pou w pa tonbe fè je, gade se le don di Sentespri k ap ka fè w reziste. Sa k ap fè lè w nan nesesite ou pa vòlò a, se le don di Sentespri. Sa k ap fè pandan w nan misyon ou p ap dakò plonje, mete tèt ou tèt anba pou w pran kle nan move kondisyon an, se le don di Sentespri. Sa k ap fè lè yo ba w, lè w pati, yo ba w lajan pou w al ede moun, ou pa pran l, ou pran swen fanmi w avè l la, se le don di Sentespri. Ay gon pakèt lidè jodi a lè yo pati, yo ba yo kòb, yo ba yo kit alimantè pou y al ede moun, yo separe yo ak fanmi yo. Paske gon bagay yo pa genyen. Epi, apot Pyè ale. Men, Jezikri etanke le bèje fidèl, li oblije swiv apot Pyè nan lanmè a, l al chèche l. Li suiv apot Pyè nan lanmè a, l al chèche l. Epi di Pyè retounen. Se pa fòt apot Pyè. A twa repriz, Pyè fè sa. Li fè sa, l t ap kouri pou lanmò lòske lanmò te vini. Epi istwa biblik rapòte pandan Pyè ap kouri, epi Jona Jezi Kris sou kwa a kanpe konsa. Epi di, Mèt, kote w prale? Jezi di, Wi, mò ap kouri pou lanmò, mwen m pral pran l yon lòt fwa. Epi Pyè kase tèt tounen. Sa k te fè sa? Pyè potko resevwa lapuisans du Sentespri. E sa k fè jodi yon pakèt lidè ap fè betiz malgre yo gen bèl pawòl. Bon, èske yo pa gon apèl? Se petèt. Èske lè yo rive nan milye wout yo tonbe? Èske yo pa gon apèl? Se petèt. Men gon bagay yo potko resevwa. Sa k fè Jezi te entèwoje mesye yo tann li. Epi se konsa, lòske yo vin resevwa le don, yo vin resevwa lapwisans, yo vin resevwa le so. W ap wè, lòske lanmò a parèt devan Pyè, li kanpe, l ap preche piblikman, l ap evanjelize. Gade ki sa k parèt, lanmò a parèt devan Pyè. Pyè pa kouri menm jan oparavan. Pyè rankontre de difikilte pou l ta bay vag. Men Pyè pa ka abandone, paske l gon so k sou li. Li gon manda pou sa. Li resevwa gras pou sa. Li gen pwovizyon pou sa. Ebyen, pwoblèm pa ka ebranle l. Tribilasyon pa ka fè l devye nan wout la. Jamè. Paske moun Bondye rele k gen manda, li pwovizyone a. Menm si w wè grangou l p ap vòlè, menm si w wè grangou l p ap fè salte, menm si w wè l ap dòmi nan lari, gen bagay li p ap dakò fè. Paske lespri k anndan l la se yon lespri ki sen, gen kabann li p ap dòmi sou li, gen manje l p ap manje, gen vè l p ap bwè ladan l, gen kay li p ap antre ladan l, gen moun li p ap bay lamen avè l, gen moun li p ap bay akolad avè l, malgre nesesite l, paske gon bagay li genyen. Sa a, li se yon lespri ki sen. Apot Pyè di, mesye, nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen kloure m menm jan ak Sovè a. M pa diy pou m kloure menm jan avèk Leseyè. M pa diy, non! Men nou te mèt pann mwen tèt anba, paske m konvenki ke menm si ke m mouri nan kò sa, men m va resevwa yon lòt lavi. M va resevwa lavi m te genyen kòm asirans, kòm esperans, m a resevwa l anwo. Pyè dakò, yo pann li tèt anba, men Jezikri resevwa l nan laglwa. Sa te rive Etyèn, sa te rive apot Pòl. Li kanpe, li di, J'ai combattu le bon combat. Li di, J'ai achevé ma course. Men kouwòn de vi a rezève pou mwen, non sèlman a mwen, e a tout lòt ki va mennen menm konba, a tout lòt ki va mennen menm batay la, ki va dakò gade lasentete, ki va dakò gade lafidelite, ki pa dakò antre nan fwod, ki pa dakò antre nan ekimenik, ki pa dakò pran èd katolik, ki pa dakò resevwa okenn anyen ki soti nan yon misyon yo pa konn sous li. Ala men frè e sè, levanjelizasyon jodi a n pa wè l. Paske gen twa bagay ki dwe akonpaye evanjelizasyon. Mirak, mèvèy, pwodij. Alò, nan yon langaj pwofetik, nou wè yo la. Enhen, nou pa wè yo jodi a. Gen anpil mirak ou wè k ap fèt, yo pa vrè, se dyab ki fè yo. Gen anpil demon ou wè k ap chase, se demon k chase demon. Men fò w ta gen zye pou wè yo. Ce sont les principautés, les princes de l'air k ap travay. Lespri relijye, se pa lespri sa a. Enben, mesye yo te dwe resevwa kòm lapwisans. Le Sentespri dwe alèv nan evanjelizasyon an. Men fò w pa nan peche. M swete Bondye beni w. M swete l fè w gras. La pratique d'évangélisation. Mwen jiska mentnan nan kòmansman l ye, lè nou pral detaye pou ou. Men pratik la kòman ke l ye, m te di w se pa di l nan bouch, twòp moun tande l. Men l fè lè pou di l a pòch ou. Li fè lè pou di l a pandri w. Li fè lè pou di l a pòch soulye w. El fè lè pou di l nan machin ou, nan kay ou. Li fè lè paske pratik la li rive lè pou l fèt. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous garde. La pratique d'évangélisation.